Jan m grangou la mesye, men lapli a pare la. E m poko ka al dèyè manje m manje. Kòman m pral fè la? Bagay yo grav pou mwen la, mal, mal anpil. Sa gen frè w ap plenn an? Ah! Monchè bagay yo grav wi menn, bagay yo grav. Sa k pase? Ah! Monchè men lapli a pare la menn. Kòm ou te pou chann ou pa tande jan m ta di w, lapli a pare la menn. E m grangou menn, m pa jwenn kote m soti deyò menn pou m al achte yon ti manje akoz de lapli a non papa. Monchè bon m t ap dòmi la frè m, kounya m leve la, m te anvi achte boul men m pa prale. Ti bagay sa te ka wè m achte l. M debouche m kòmanse manje l m kite l la. Kòman madanm ou rele non papa? Mon madanm? Kòman madanm nan? Mwen pou pale? Ah! Mwen la men nou konnen la la fè pwoje fanm papa. Konnen. Konsa. Sa m manje la? Oh, wè pa wè. Ban m wè. Ba orijinal wi. Hey! Ou pran! Manje mini wi! Ah! M bon sou miche. Tounen boule m bon sou li. Bondye k fè manje mimi te egziste. Si m pa t di manje mimi, li t ap manje tout, li pa t ap bon. M sezi yon nèg konsa. M bon sou li. M bon sou li wi. Mèsi Bondye, jan m te grangou la. Hum! Ti jan k parèt la. M pa ta manje anyen menm. Akoz lapli sa pran la. M sezi. Mèsi wi tonton. Si e pa two. Bon li vre. Ban m kite l sa la pou apremidi. Aprè m ap bezwen ankò. Lapli ap pran. Hum.